Istwa yon jèn gason ki rele Merens. Bagay yo te konplike pou misye. Move lavi, mizè, grangou. Kote ke misye t ap bat dlo pou l te fè bè. Misye te di bon fòk li desann lavil al gade ki kote lavi a fè kwen. Li te gen yon kouzen l ki t ap viv lavil, ki se Mavens. Misye te antre an kominikasyon avè l. Mavens di wi, l ap asèpte misye lakay li. Men Rens te kite andeyò, pran direksyon lavil pou l al chache lavi. Se konsa istwa Merens kòmanse. Syè! Ala kote lwen se lavil sa papa. Patnè pa m, eskize m wi, m ap chache yon kouzen m sou katye a ki rele Marvens. Li di se la l rete. Yon ti patnè, li fè tèt li answit bagay, misye konn chante. Ah, Marvens, mèt fanm sou katye a, w ap jwenn misye pi wo a la. Ah, mèt fanm sou katye a li rele? Ah, w ap jwenn misye pi wo a. Ah, ok, mèsi. Ok, dakò, eskize m wi. E non pa m se Merens, m pa konn kòman w rele. Mwen, non pa m se Jògens. Ah, Jògens, ok. Fè se ti kouzen mwen mesye, pase m tèlman anvi wè ti kouzen la. Oh! Ti kouzen, sa k ap fèt? Sa ki konsa? E pa moun la m ap ret tann ou la non papa. Mezanmi! Mwen se mache nou pran pa nan avè w wi nèg. Konsa lavil la lwen, e pa de mache m pa mache non. Pa di m sa pou yo vini ti kouzen. Ouff. Ah monchè ti kouzen, sa w ap regle pou sa ti kouzen? M panse se machin ou pran m ap mete menm pwoblèm pou ou. Ah monchè ti kouzen. Pa de mache m pa mache. Dat sa ti kouzen, m panse se machin ki pran pa nan avè w ti kouzen. Monchè sa k pase, m pran machin nan. Men m pa vle pou machin nan mete m pi lwen ke kay la. M desann m wè moun y ap desann depi nan wout bagay, m panse se nan estasyon an m rive, m desann nan wout. Kounye a lè m ap mande enfòmasyon, bon machin nan ki ta ale, yo di m poko janm rive, bon m te ka manke yon 30 ou 45 minit pou m jwenn kay la. Tande. E pa de machin nèg pa fè. Men ti kouzen mete w alèz non. Ban m valiz la non, mete w alèz non. Mete w alèz non ti kouzen. Ah! Ah vye pantalon mouye ti kouzen. Oh! M janbe dlo wi. Oh! E bagay sa, m ka moute sou li oubyen fòde mwen tire? Ah, ti kouzen, mete w alèz, ou mèt retire, ti kouzen. Konbyen tenis lan mouye, ti kouzen? Ooh! Ah, tenis lan mouye, m sot janbe dlo bagay. Bondye pou mwen m te retire l, men ou konnen m te fouye pye m avèk tout dlo bagay. A pa menm pye pou w mouye ti kouzen, sa k pase? Lavi di. Konnen nan lavi a, pou reyisi fòde w soufri. Banm pran pou ti kouzen. Mete w alèz ti kouzen. Men sa k pase menm? Apa kay la blanch, kote madanm ou? Ou pa gen madanm nan kay? Ah, madanm nan kay. Anplis sa, kote pou m fè sa ak madanm nan kay? E sa, sa se bay pou moun dòmi? Non, pou chita ti kouzen. Ah, ti kouzen. A rele kanape. Oh, apa e sou. Ah, monchè, a rele kanape. Kanape. Ah, genlè, w ap mennen yon bèl vi wi, isit kouzen. Ah, konnen ti kouzen. Ah! Isi a e vi gran nèg, sa fè m chache w andeyò la. Pou m wè si m te ka mete w ansanm avèk mwen, pou m wè si w te ka vin viv yon lòt vi, paske m santi vi andeyò a pa bon pou ou menm. Bon kouzen, sa k pase menm? Se pa de mande manman w ap mande pou ou bagay, e pa de komisyon yo pa voye ba w la, ou di yo tèlman anvi wè w pa. Ti kouzen, se pa moute m pa t ka moute wè moun yo andeyò. Medam yo pa ban m tan, medam yo pa ban m tan ti kouzen. Kounye a w plis prefere medam ke fanmi w, men fanmi an premye wi nèg. Sa, kisa vi a mande? Ou w ap byen manje, w ap byen bwè, epi pran plezi avèk medam yo deyò a ti kouzen. Men fòde w konnen pa an premye, si w gon pwoblèm la, medam yo se sa w genyen y ap jwi bagay, depi w gon pwoblèm y ap kouri ale kite w, se paran w la, si paran w pa isi ansanm avè w pou pran swen w bagay, se ou k ap wè l. Ti kouzen, Ou fenk sot andeyò ou poko konn bagay yo. Lè w kòmanse wè medam yo, se pa menm mwen menm k ap ay di w pa ay sou medam yo. Wi ti kouzen, avan nou pale pou ban m nouvèl moun yo, ou pa t ap pran en ti kouzen? Sa s on, sa se byè. Byè? Sa k byè a? Byè, tankou lè w poze w lakay ou ap enjoy ou, ou ka bwè byè, w pa konprann. Sa a se, m te ka di w se on te li ye. Ah, on te. On te. Yo mande ou ka bwè l chak avan ou pral manje. M te ka di w chak jou ou sipoze bwè yon grenn byè paske se yon te li ye. Goute pou wè non ti kouzen. Men ki koulè, i gen koulè fò di se pipi. Ah monchè ti kouzen, ki bagay nèg andeyò ap di konsa? Mezanmi ti kouzen. A pa lapè! Ah monchè ti kouzen, w ap fè m wont. Se konsa menm li ye. Ah m pa abitye avèk bagay sa yo mwen menm se dlo sikre m epi kabich mwen se avèk sa yo m abitye m pa abitye avèk bagay amè sa bagay. Ebyen ti kouzen m pral fè w abitye ansanm avèk yo. Kòm ou di se dlo sikre ou bwè, al benyen al fè w ti repoze w aprè m ka achte sik bagay pou ou pou w ka fè ti dlo sikre a. Wi ti kouzen, jan w wè m di w la, sa se chanm ou. Ah chanm mwen. Li tou gen banyo andedan l. Banyo? Sa k banyo a? Douch ti kouzen! Ah! W ap fè m wont ti kouzen. Ok, ya. Li tou gen douch, li tou gen tout afè w andedan, w ap gen tout bagay ou nèt andedan. Al repoze w, benyen w, enjoy ou, epi aprè pou m ka pale. Ebyen, bon aprè pase fatig. Ah, m pa bezwen di. Ouh! Ok ti kouzen. Ah men ok, n ap wè talè. Ok. Se dat sa nèg sa yo poko vini mesye. Men bout bagay a mouye, m ka antre nan chanm lan avèk. Ah ti kouzen mete w alèz ti kouzen. Ah ok. Ooh dat sa mesye kot nèg baz sa yo mesye. Nèg yo genlè vle kraze baz jodi a. Ooh kouzen ou konnen nèg abitid se vis avan m al benyen tou sa m toujou fon ti dlo sikre e bagay e ou pa pran ti bagay avèm. Dlo sikre? Kote w jwenn dlo sa kouzen? Bon dlo ki nan on kanari mwen andedan, on ti kanari blan mwen. Kanari kouzen, sa w ap fè konsa kouzen? Se li menm ki twalèt la, se li menm ki banyo a wi kouzen. Ah kouzen, dlo sa pa bon kouzen. Sa w ap fè konsa? M te gentan bwè ladan l wi. Se, ou wè? Se li menm, w ap tande kouzen, se li menm ki banyo a. Banyo a. Banyo, se li menm ki twalèt la. Ou tande? Dlo, dlo pou bwè a w ap jwenn li la. Sa w wè k andedan an, li pa kanari. Ou tande? Li pa kanari, li se banyo. Ah, banyo. M pa, e pa fòt ou kouzen, m pa ka kont ou pou sa. Paske lè w andeyò ou pa konn wè. Men m te gentan vide sik la ladan li, m te gentan bwè l bagay, m pa ka pèdi ti sik la paske ti sik la pa anpil. Twalèt m di w kouzen. Ah, m ap oblije jete l kouzen. M tou sa avè m pral viv kouzen. Ou pa ka bay pwoblèm kont ou pa ka bay tèt ou pwoblèm kont ti dlo avèk ti sik. Men m pa wè gen anpil dlo pou m ka pran dlo pou m benyen bagay. Nan kisa w ta pral benyen an? Nan banyo a? Ou di m ap jwenn dlo anndan, yon vye ti kal dlo m wè nan bay. Dlo a se anlè tèt ou ye w ap ouvè l epi l ap tonbe sou tèt ou kouzen. Epi nan peyi m se rete anlè epi vole nan basen bagay se konsa nou benyen nan peyi m wi. Enben lavil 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 diferan avèk andeyò kouzen. Lavil sa sa. Mete w alèz kouzen, mete w alèz. Anben ok. Mesye ou wè sa ti kouzen fè mesye. Nèg pran dlo nan banyo a nan twalèt la pou l fè dlo sikre. Ti kouzen! Kòman w ye menm? Kòman w te pase nwit lan? Ah, konnen. Ouff! Ou konnen, moun ou fenk vini sot andeyò. M pa ka sèlman kite w nan kay ti kouzen. Fò di m fè w alèz ansanm sou katye a. Ah, ok. Yon bagay m ta pou achte devan pou mwen wi. Nan ti kòn, nan ti boutik ki pi anba la. Èske w pa pèdi ti kouzen? Non, se la e boutik la ye devan la. E se la e bò boutik la tou m te jwenn ti nèg la te chita, m te mande pou lakay ou, m pa ka pèdi. M gentan mèt zòn nan pase w la wi. Oh ti kouzen ou gentan mèt zòn nan. M gentan mèt zòn nan pase w la. Ou pa janm sòti ti kouzen ou mèt zòn nan. Monchè ti kouzen, a pa konn si w pran ti kouzen. Enben, wi ti kouzen, m ap tou ba w achte yon bagay pou mwen epi m ap tou achte sik la pou ou ka fè dlo sikre avèk kabich la. Ah ok. Oh, gen anpil kòb kouzen. Ah, sa pa kòb ti kouzen, devan kòb m konn genyen ti kouzen. Lòt se nan plezi m bay men nou avèk yon ti kouzen. Men non, w ap achte 3 byè pou mwen. Epi rès la, w ap achte sik, epi w ap tou jwenn kabich. Se pa kabich, ti kouzen. Pen. Tande, pen, se pa kabich. La, mo lavil avèk mo andeyò pa menm. Isi a se pen. Se pa kabich. W ap tou achte rès la, achte sik, achte pen. Pou w ka enjoy w, ti kouzen. Ok, ti kouzen. Ebyen, ok, ti kouzen. Ok, dakò. Oh, ti kouzen! A pa se pye atè w pral achte, ti kouzen? Wi, se pye atè nou mache andeyò, wi. Tenis lan se pou lè n ap soti, n ap fè wout lwen bagay. Apre sa, se pye atè nou mache. Pwoblèm. Ti kouzen, m te met sandal andedan pou ou, ti kouzen, nan chanm nan. Ay gade w ap jwenn sandal la. Men sandal la mande w, ti kouzen. Se la ou pral pran, ti kouzen. Ou pa konn ak ki moun ou ka rankontre, ti kouzen. Non, mwen met tenis lan pito. Anben, ok, ti kouzen. Mwen met tenis lan pito. Mesye, mesye, ti kouzen vin epi pran lari a, pye atè mesye. Èske yon bagay te pike nan lari a? Sa vle di ti kouzen fè m santi ke tout lè l andeyò se pye atè l ap mache. Non kouzen ou konnen pito e Bay la pike pye nou, tenis lan pa chire paske. Kòman sa? Kote nap jwenn kòb pou nou achte plizyè bay pye men lè pye nou chire a li ka koud, li ka geri aprè men lè tenis lan chire a li difisil wi kouzen, nèg pa gen lajan se wè ou pa wè kòman e mizè andeyò yo. Sa vle di ti kouzen, tenis lan pi enpòtan ke pye w ti kouzen? Non tenis lan pa pi enpòtan men si tenis lan chire nou pa jwenn yon lòt tenis men pye a li ka geri ankò. Anfen, a men ale non ti kouzen. Ok dakò. Aïcha pa janm pa grangou. Fanm grangou medam. Aïcha pa janm pa grangou. Ou gentan pa wè kilè l ye. Medam! Medam, eskize m wi, se sa m wè ki sot dèyè pòch m ki tonbe, m pa konnen. Se kat mwen. Ah, ok. Mèsi. Dakò. Bye. Gen lè ti nèg la konn al gentan damou. Èske m pa t di sa, m pa t tap touye moun pay la jodi a. Pa di m pou tèt ti kat la non. M pa ka gade yon moun kounya. E si m pa ka gade yon moun? Ouff! Kouz, e pa yo wi. Ti kouzen dat sa mwen pot tann ou ti kouzen. M pa mize non. Ou pa janm vini ti kouzen sa gen pòt de 30 minit ou pa janm vini. Men se gwòg di a m al bwè m pat menm anvi bwè gwòg di a menm. M tap kite gwòg di a pou nèg baz yo. Dat sa m ap tann byè sa yo nan men w ti kouzen. Sak te pase menm? Non, pandan m ap prale anwo a, epi m jwenn 4 fi k ap mache, epi pandan m jwenn 4 fi k ap mache, epi gen youn nan yo, pandan l ap rale bay telefòn li dèyè pòch li, e gen yon ti bay kat ki fèt an sil plastik yo. Kat la sot tonbe, epi lè m pran kat la, m pote li bay ti dam nan, epi ti dam nan di m sa o mèsi anpil, o se kat bank li ki sot tonbe. Kisa kat bank lan koze? Ti kouzen, men sa kat bank lan. Kat bank lan, se yon moun ou ka genyen lajan an, ou pa vle mache ansanm avèk lajan an, ou pran lajan ou al depoze l nan yon bank. Epi bank lan menm ba ou ti kat la. Ti kat la, ou ka achte epi ou peye sou ti kat la menm. Sa vle di y ap touche lajan an sou ti kat la. E ou ka bezwen, ou bezwen yon lajan ijan tou, ou pa gen chans antre nan biwo a, ou ka pase wadèvè kote, ou pase ti kat la, y ap ba ou lajan. Epi ou menm kòm nèg, kòm eklere ou pran ti kat la ou remèt li ti kouzen. Kouzen, kat bank lan tonbe, se pa pou mwen l te ye kouzen. Manman m di lè m jwenn yon bagay atè, se pa mwen ki te mete l, fòde m pran l, m remèt mèt li, sitou se devan m kat la tonbe. Ou jwenn bagay la atè ti kouzen, se pa nan men yon moun ou pran l. Si se te nan men yon moun ou te pran l, la, men se atè ou jwenn li ti kouzen, a monchè ti kouzen, bagay atè pa gen mèt ti kouzen. Se pran ti kat la pote ban mwen ti kouzen. Gyèt ti kouzen. Sa rele soumoun ti kouzen. Vizyon nèg andeyò ak nan panse w toujou ti kouzen. Men, avan m te vini isit, grann mwen te di m, respè w ak dinite w i pi siperyè pase yon milyon dola, kouzen. Bagay la pa t pou mwen, m pa t ka pran l e pote ba ou, paske se pa pou ou li te ye, kouzen. Depi w te jwenn ti kat la, se pote ti kat la ban mwen. Sa e nan atoufè w ay remèt, w ay remèt ti kat la, fè yo pou ka pou nèg serye w ay remèt ti kat la. Men e byè w, kote pou mete byè w? M mete byè w nan frijidè a pou yo bagay toujou. Kyèt men. Franchman pito misye pa t di m sa wi. Ti gate sanba wi. Kat la tonbe mèt ou pa pran kat la ou pote ban mwen. Sitou limena soso a sa yo menm. Yo plen vye dyaspora kap voye lajan ba yo. Ou gen pou wè kat la chaje lajan sou li wi mèt. Kyèt mèt. Ti bouzen gate sanm la, m pa sou bwè kleren sa ankò non. Tap byen pase la wi papa. Nèg andeyò sa yo wi di yo sòt konsa. Cool. Nan lavi sa, depi w pa viv menm kote avèk manman w, papa w, genlè vi w pi mal pase chen. M ap rezinye m, paske m te gentan konnen kay la pa pou mwen, isi a pa pou mwen. Tout sa li te gen rezon, paske se lakay li ye. M pa ka ni leve tèt mwen gade l nan je pou sa l ap di. M pa son fwa, gad on kaka. Hey! M ba l ou menm. M ba l ou. Kote sot la? Achte m sot achte sa pou yon kouzen wi. Sa sa ye la? Gad on kaka mesye. M poko manje. Ou fèk sot andeyò kounya. Ban m di sa papa. Deplase la. Deplase kouri. Kouri m di wi nèg. Pa tande. Pa gad dèyè non kouri dwat. Ok ase manke chabon manke tout bagay nèt aprè sa m bon fwa. Wi sa misye genyen sa misye genyen sa w genyen ti kouzen sa w genyen ti kouzen sa w genyen. Ah yon nèg ki rale zam sou mwen. Misye ba w kou misye ba w kou apa tout mawon misye sal sa w genyen chita non. Misye tire dèyè mwen m blese. Non pa gen anyen non. Misye pa kite w baw kou mèt. Kot bagay la m te voye w achte a ti kouzen. Ah misye pran bagay la nan menm wi misye pran diri a nan menm li rale zam li di m kouri men ay. Misye pran bagay la nan men gad yon pawòl ti kouzen vin banm. M di w nèg la rale zam sou mwen la tou prè yon nèg ki fè djwen tching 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 tching. Kèt mesye! Gad yon manti ti kouzen vin banm. Ti kouzen dim yo pran diri a nan menl. Sa w wè Kesly? Se vre wi kouzen, yo pran diri a nan menm vre wi. Sa ka fèt, sa ka fèt, paske ou konnen nèg apèn sot andeyò a, sa yo, nèg yo pa konn te atè a, ou konprann Max? Yo, nèg la, nèg la, gade kòman nèg la manke kraze la, mèt nèg, pètèt si nèg la pa deranje, men nèg la pa tap fè eksprè epi vin bourike kòl konsa. Manti monchè. Mwen menm, tande non, wap tande sa map di w la? Mwen menm konn gen pil kòb nan pòch mwen map vire nan katye a la, yon nèg pa rive sou mwen. Epi yon ti diri pou yo te wè nan menl pou yo te rive sou li. Se nèg zòn nan ye mèt. Nèg zòn nan ye, nèg la fè. Manti monchè, nèg atè a pa tap rive sou yon nèg pou yon ti diri monchè. Ay ti kouzen k ap fè manti, monchè, k ap fè pawòl ey. Pa kouri di sa konsa, ou konprann? Paske nèg la apèn sot andeyò men nèg yo pa rekonèt latè a. E mèt ke nèg yo pa ta vle fè nou bagay, yo pa konnen si se fanmi w li ye, kisa li ye pou ou, se wè yo wè latè la, pa konn kiyès ki fanmi li atè a la, ou konprann? Ah, ti kouzen sa kòmanse twòp pou mwen mesye. Non kouzen pa kwè. Bondye wè ke nèg la pran 10 Pe la mouche! Ah, nèg la ap eksplike w mèt, ou pa dwe aji konsa avèk nèg la, Patizan. Ou toujou pran pòz ou bon. Sanble yo pa t ap travèse w. Oh! Sa sanble ti gason ki te jwenn kat lan mwen an. Sa l dwe ap fè la a? Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm wi. Sa fè lontan m pa wè w wi. Wi. Ou se yon moun m rekonèt, madanm? E pa ou ki te jwenn ti kat lan mwen an? Non, m pa kwè ou twonpe. Wi, ou menm. M pa twonpe m. E poukisa e nan lari w chita manje, men tout bouch ou sal? Chè men grangou pa ni kote pou manje. Men non nan lari an non. Ah? Si m byen konprann, ou wè m ap manje, ou dekoupe, kounye a ou vin manke m dega. M pa manke w dega. M jis di w sa pa fè sans pou chita nan lari w ap manje. Ah, ok. Epi bouch ou sal. Sa w fè la? M Ou pito mete w, pase li pa fè sans nan lari. E paske w te wè m ap manje, e sa k fè w ka parèt ou vin manke m dega madanm. Eskize m wi madanm. Oh! Sa w vin fè la? Kòman sa, ou pa t vle pran kay ou? M pa gen kay isit. Non, m jis sou kote w rete, m ka vin wè w, ou pa vle kite m antre? Non, paske kay la pa pou mwen, kouzen m lan p ap dakò. Non, m p ap fè anpil tan. Se jis m vle pran ti pale avè w. M ka antre? Piske w te bezwen wè kay la, ok, se la m rete, se la m dòmi. Wè m la, ok, kounya. Ou kapab sòti. E poukisa w ap pouse m konsa? Paske kay la pa pou mwen. M konnen, men m vin la tankou w ta mete m chita. Wè m swiv ou la pa m konnen menm. Paske m te vle fè plis pale avè w. M swaf yon ti dlo, menm dlo ou pa ban mwen. Ou pa t menm wè si m te swiv ou, pa vre? Gade manmzèl, m pa ta renmen nan plis pwoblèm avèk kouzen m lan, se konnen w pa konn kiyès kouzen m lan ye, silvouplè pòt la ouvri, fè wout pòt la silvouplè. M pa ta vle gen okenn pwoblèm avèk kouzen m nan. Ben ok. Kòm ou mete m deyò, m prale. Non m pa mete w deyò madmwazèl, kay la pa pou mwen. ap vini tande. Kote w pral la? M ap vini. Wey! E pa vre. Sa vle di Aïcha kole nan mouda ti grapyay sa toujou? Ap sot achte koka nan boutèy sa sa. Kote w sot la? Yon koka m sot achte pou kouzen m lan la. Men poukisa e nan men w pote konsa? Se nan men yo ban mwen li, yo pa ban m li nan chafè non. Men èske pou m ka plis an kontak avè w, ou ka ban m nimewo w? Non, m pa gen telefòn non mwen. Ok. Èske demen si m ba w randevou la, èske w ap vin tann mwen? Oh, poukisa madanm? Non, m jis, m ap achte yon telefòn pote pou ou. M pa kwè kouzen m nan ap dakò non madanm. Kòman l fè l p ap dakò a kouzen w nan w rete? Wi avè l m rete. Men menm ke sa, m pa kwè l ap on move bagay pou sa. M ap pote telefòn nan pou ou. Men ok madanm, men m pa fin di w wi non, paske m pa vle kouzen m nan ay fache avè m poutèt sa. Wi, demen ou mèt vin tann mwen la, m ap achte yon telefòn pote pou ou, pa gen pwoblèm non. Ok? Ok. Tann mwen. Kòm m pral achte yon bagay avèk, sa w gon kouri konsa? M pral achte yon bagay avèk zanmi m nan, m p ap ka rete. N ap pale plis tande. Dakò. Ok, dakò. M mèt ale. Gade mache. Ann ale mwen dat sa ou mete m kanpe la tankou pa fè m bagay konsa non m pa renmen l non. Ann ale ou pa m pa di ou enterese de ti nèg sa toujou?